c'est bon. Bonjour osinon bonsoir avèk tout abòne nou yo depandaman de lè wap gade videyo sa. Salitasyon spesyal avèk sila ki pako abòne, nou espere ke w pral fè sa tou swit aprè ou fin gade videyo sa. Mèsi deja. Se zanmi w Ashley. Jodi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Ou kapab wè de kisa nou pral pale nan tit lan. Jodi a, nou pral prepare yon bon diri ak lalo fanm Senmak. Avan menm ke nou kòmanse avèk preparasyon an, nou pral pale w un tout petit peu de fèy mèvèy sa a ki pote non lalo. Li genyen lòt non, nou pral ba ou tout ti detay, an nou swiv. Nou toujou renmen fè sa, pale w un peu de plant lan avan menm ke nou montre w kòman ou kapab itilize l. Lalo genyen non fransè li ki se Caurette potagère. Non syantifik li se Corchorus olitorius. Orijinè d'End, a leta sovaj li kapab atenn jiska 3 mèt de wo. Li genyen lòt non ki se mauve potagère, mauve des Juifs, brèd, malabare, melonki, jute rouge. Li genyen lòt non vènakilè tou, depandamman de peyi a. Fèy lalo gen yon koulè vèt fonse, li pwodui des fleurs jaunes en été e li pwodui des petites graines de couleur grise. Yo itilize fèy sa anpil an kwizin nan plizyè peyi an Afrik de Lwès, du Maghreb et de la Caraïbe, sitou an Ayiti, notamman dans le département de l'Artibonite kote yo ba li non lalo. A noter que fèy sa se yon plant medisinal, li gen anpil vèti. Jodi a nou pap baw twòp detay paske nou pral prepare resèt lan, nou pap pèdi tan, ann ale! Se ansanm avèk yon kouzin mwen ke nou te prepare lalo a. Kouzin mwen sa tèlman konn fè lalo! Humm! Toudabò nou te ale nan mache e answit nou te vini netwaye lalo a. Lalo pa difisil pou netwaye, ou jis kenbe branch lan epi w retire fèy yo grenn pa grenn. Nou te melanje l avèk 3 lòt fèy, chinwa, kreson epi epina wouj. Ok, la nou deja fin netwaye lalo nou e nou deja rache l avèk yon kouto pou nou kapab lave l byen lave, answit pou nou kapab toufe l avèk vyann li. Gen moun ki konn toufe vyann nan apa epi lalo a apa, men nou menm nou te mete l ansanm. Kouzin mwen an te fè m vèse yon ti vinèg sou fèy lan lè n ap lave li pou si gen ti bèt pou yo kapab monte. Paske lalo toujou gen tandans genyen cheniy ladan l. Nou pral lave l, apre sa, swiv kòman n ap fè pou nou kapab toufe l. Nou fin lave fèy nou byen lave. E vyann nou te deja byen epise, li genyen krab ladan l, li genyen po bèf, li gen pye, li gen vyann bèf, li gen sirit e li genyen afriba. Pandan ke vyann nou ap pran bon asid, n ap mete lalo nou nan chodyè a pou nou kapab toufe yo ansanm. An nou kontinye swiv. N ap kouvri vyann nan avèk rès fèy lan. Nou pa manje anpil magi, men nou pa ka pa itilize l. Nou mete yon ti kib magi pou nou kapab toufe l. Wi, nou konnen li pa rekòmande pou nou toufe manje avèk sachè, men lè n ap toufe lalo nou lakay nou, si n pa met sachè nwa lan pou nou menm, li p ap byen lage, donk li p ap byen kuit. Fèy nou te deja gen 30 minit depi l te toufe. La nou te santi ke l te anvi sèch, nou t ap ajoute yon ti dlo. Lalo fè anpil dlo, donk nou pa mete anpil. Nòmalman, li ta sipoze fè 45 minit toufe, paske nou te gen yon fèy byen frèch, byen jèn. Men li te fè plis tan. Men rezilta a, aprè plis ke 1 è de tan, men rezilta a, donk nou te mete fèy la, nou te wè l tou vè, kounye a li chanje koulè. Depi w wè lalo chanje koulè konsa, sa vle di ke lalo byen lage. Li plen dlo, n ap kite l seche. De tanzantan nou pral pase kiyè ladan l pou li pa kole epi pou dlo a kapab seche. Nou kontinye ap pase kiyè nou. Se konsa pou fè l jiskaske li vin sèch. N ap kontinye avèk menm fòmil lan ki se pase kiyè. E lè nou remake ke li prèske sèch, kisa nou fè? Nou mete engredyan ki pou ba l gou yo, tankou pwavwon, piman pike, jiwòf, ten, pèsi, e nou mete yon ti magi si li manke. Donk si ou vle. Apre sa, pi devan, nou pral mete ti asid, ji sitwon pou li kapab gen bon gou, paske lalo pa ka fèt san asid. E la, n ap ajoute ti ji sitwon an. N ap ajoute yon ti bè e answit pase kiyè lan pou l kapab melanje. E la, n ap ajoute lwil. Aprè nou fin mete tout engredyan, nou kontinye ap pase kiyè paske lalo a pako janm seche. E si w pa fè sa, l ap brile, l ap kole. E la, ti zanmi m yo, nou kapab remake ke nou pa wè pyès dlo ankò, donk lalo nou prèske sèch. E finalman, mes chers amis, lalo nou fini. Sa k fè m di nou sa, nou kapab wè toutotou chodyè lan gen lwil. Depi l ap fri, sèke li sèk, li fini. Donk, se te konsa nou te prepare ti lalo nou. Nou pral manje l avèk yon bon ti diri TCS. Gen moun ki renmen l avèk sòs pwa, men mwen menm, avèk moun lakay mwen, nou renmen manje l san sòs pwa, diri blan avèk lalo. Ou kapab tande l k ap fri. Ou tande? Mes chers amis, nou rive nan fen videyo a. Nou remèsye w paske w te bay tan w, ou te pran san w pou w te kapab gade l. Nou wè ke resèt lan pa twò difisil. Depi w gen lalo w, ou gen engredyan w epi w swiv tout etap yo, w ap reyisi. Merci de tout cœur, soyez bénis, gros bisous, bye bye, à la prochaine!